Ok, bon, jisteman, e akoz misye di rap pa renmen w, ou moutre misye le contraire. Men èske te gen ti antesedan avan menm ke misye te ale nan entèvyou an? Èske oparavan te gen ti antesedan antre nou? Bien sûr, moun yo pa konn istwa sa, men ki, bon, ki Dre-Z a tout sa l ap fè, a tout chif l ap fè nan lòt peyi yo, ki ta pral bay sa on rapè, m p ap minimize lakay non, men jis pou montre w, ki ta pral bay sa on nèg lakay ki pa fè tout sa yo, enpòtans konsa, otan denpòtans. M pa t ap janm ba l tout enpòtans sa. Se sûrement paske misye te fè on premye bagay ke m pa t renmen, li refrape ankò, epi m di la c'est assez, m pral ba l pa l. Bon, enben kounye a, si gran piblik lan pa t okouran, m panse se lokazyon opòten pou piblik lan okouran de premye bagay ki te pase an, sa w panse? Non, premye bagay ki te pase an pa yon bagay ke, bon, kòm ou gentan di piblik la pa okouran deja, sa vle di m pa bezwen repete l. E rezon ki fè piblik la pa t okouran, se paske alepòk, m potko tout Dre-Z sa, ok? Ok. M te jis yon freestyler de rue ki te gen 2 mizik nan studio sèlman. Moun yo renmen pou freestyle, y ap mande vin jwe nan tout pwogram. Premye bagay la, sa l te ye, se te, m pa sonje sa misye t ap di, alepòk, m te konn root pou 45. M te konn goumen pou 45, wè sa m vle di w? Ok. Paske kòm se Fredi ki te ban m premye respè m, m te santi se yon obligasyon menn. Wè sa m vle di w? Se pa kòmsi m fanatik non. M te konn root pou nèg yo, sa vle di nenpòt diskisyon t genyen, w ap wè m kanpe 45, bagay sa yo. Misye te fè yon bagay, misye te fè yon pòs sou nèg 45 yo, m pa sonje si Fredi te enkli. Men mwen menm, m te parèt anba pòs la an kòmantè, m te fè 4 ba. Ou konnen freestyle m ye. M fè 4 ba ki dezapwouve sa l di an avèk 4 rim bagay sa yo. Misye te kòmante, misye di ou menm e w ap chèche sou pòs la. Sa e premye frekansite misye te fè avè m. Apre sa, lè misye fin fè sa, te gen apre 2 jou, 2 jou apre pòs sa, te gen festival rap. M pa konn si w sonje pwogram sa. Ok, m raple m, m raple m. Te gen festival rap. E si w te nan pwogram sa, w ap konnen ke m te diss Mary John. Anpil moun inyore sa, men m te diss Mary John deja sou sèn. Ok, ok. Si w te nan pwogram sa, w ap konn sa. Ok? M te kraze pwogram nan sou tèt li. Anpil moun te renmen sa. Sa se 1. Donk mwen menm m te panse ke jamè misye pa t ap janm oze pale kòmsi vaille que vaille quand il s'agit de moi. Ou konprann sa m vle di w? Donk lè yo voye bagay sa yo ban mwen, m di m pa kwè. Se pa vre. M pa kwè, se pa vre. M di m pa, bagay se, m pa kwè. Donk, lè m al konfime se vre bagay sa yo, le landemen m al nan studio epi le jour d'après track la fini, m reponn misye nòmalman, m demanti sa l di yo. Ok, kèlke pa, e.